A kòkòt, ou mèt kalme w. Ok. Pa bezwen yon ti chèz non, mèt fon apiye. Men mwen. Bon. Sa m pral di w lan ka petèt deranje w. Men m pap di w li pou m deranje w. Ou te gen kont avèk eleman an dènyeman an. M te wè l ansanm avè w. Linèt la anba, li te met linèt la kon mas, yon gwo bagay nwa nan je l. Tankou e nan kanaval li ta prale a. Bon, m pa janm bay nan kont ansanm avè l non, m janm di l deja sa. Kèt! Wout sa e pa yon wout m te dwe fè non menn. Majori nan zòn nan li rete la menn. Men m gen bezwen menn m oblije. M oblije fè la menn. Men la m pa t dwe fè la menm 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 ditou. Shit! Pa gen le chwa la non mesye. Kòmsi m te konn si m pral kraze avè l wi menn. Pa gen le chwa w kwè l wè m. M oblije parèt wi menn. Apa w pa pale? Onètman, m pa wè kisa m ta di w. Men non, ou kab pale. M pa wè poukisa ou di w pa wè sa pou di m. Poukisa? Te tèlman, tèlman okipe nan jou, depi lè nou fin pale a, se pwoblèm sou pwoblèm sèlman m ap rankontre. E m tèlman panse avè w, fòk ou ta nan tèt mwen pou wè sa m di w lan. Humm, pa bon. Sa w te gen konsa menm? Wi, jan m di w lan, pwoblèm sou pwoblèm. Te gen yon moun mwen ki gen yon pwoblèm, e mwen menm li rele, e moun sa se fanmi m li ye. Li tèlman vi, yo, e mwen kòmsi fanmi an met espwa sou mwen, te pou yo gen yon pwoblèm, e mwen yo rele. Apre m fin rezoud pwoblèm sa, gen yon pwoblèm kidnapin deyò a, m vin pè pran lari. Apre pwoblèm kidnapin, m te di w konsa m te nan yon sant sante anba, e pwoblèm, vin gen yon viris kowona k ap bay pwoblèm ankò. E mwen m vin soti san souf, m pa janm panse avè w lajounen kou lannwit bon m te nan lopital lan la e avè w m panse la, m gon mwayen ki tonbe nan men m malgre li pa, li pa, m konnen pou pwoblèm ou ou jan w te di m nan, sa ka pa rive men m konnen sa ap bouche yon twou pou ou, m konnen moman konfinman la sa ap ede w mete kèlke ti pwovizyon lakay ou, ou konprann sa m vle di w lan? M konprann tout sa w di yo, men ou gen nimewo m, ou te ka tèks mwen, ou te ka rele m. Men m te ka pi konprann. Ah, e la m te vle w rive a cheri. Ou gen rezon w vre. Men telefòn mwen te pèdi avan e la m al pran sim nan wi. Epitou, ou panse si m te sou blòf m t ap janm pran wout bò lakay ou pou m vin pote mwayen sa pou ou la? Men m poko janm wè w ban m anyen la. Ok, mèsi wi. Bon, ou konnen jan bagay yo ye la, kowona deyò. Pa gen pwoblèm cheri. Antouka, li pa gwo men m panse nan semèn nan m ka pase wè w. Ok? M te kontan wè w wi. Ok wi. Shit! Sa k te voye m la menm? Shit! Tout jan m ap fè pou fi a pa wè m menn li wè mwen menn. E m pa t gen anyen nan men m nan jou sa non menn. M pa di m pa t ap ba li menn, men m potko prè. Kèt! Sa m pral di, kisa m pral envante la menn? Sa m pral di mèt kòb la la mesye? Mesye, di fanm ede mwen mesye, fanm nan pran kòb la sou mwen vre menn. Mèd. E pa pou anyen grav, se jis dènyèman li te kwaze ansanm avè m, epi bon kòman m te ka di sa, bizarman li kanpe anfas mwen, li t ap ban m yon ekip presyon, pale, ki pa fè m ni cho ni frèt. Epi li di m ke l pa wè w, ta sanble w vòlè lajan, si sa l di m yo e verite. Pa di m ou se yon vòlèz bèl vizaj. Ou tèlman soumoun. Si ou pa t soumoun, kòman w t ap fè konn tout pawòl sa yo? Ou nan kòlèt. E anplis sa tou, w ap ouvè bouch ou w ap pale an, Se li menm ki gen kòb pou l ban mwen, mwen menm m pa konnen, m vòlè kòb pou li. Kote m pase m vòlè kòb pou li? E fason sa sèlman ou wè pou defann tèt ou? Paske misye pa zanmi m. M pa wè pou ki rezon l jwenn mwen sou wout mwen epi pou se ou menm pou l ta chwazi akize. Antouka, m espere sèlman m twonpe m paske m pa ret kwè sa l di a ta menm ak sa m panse a non. Jan w kale vre w sanble a vòlèz la wi. M sanble ak vòlèz la menm. E pa menm sanble. Epi ban m di w yon ti bagay. M pa, bon, si m t ap di konsa moun ki gen kòb, m pa wè sa m te wè a la gen lajan nan men l. Kisa m te ka vòlè pou li? Antouka, pa di m derespekte w men sikolojikman m gentan wè w vòlè kòb la vre. Paske e te bon zanmi w, li te menm ap defann ou tankou avoka. Kounye a w gentan di sa w te wè. Nou gon mezantant, li pa t ap ka di w vòlè konsa. Antouka. E pou sa w rele m nan? Ou konn sa k pase aprè de jodi lè w wè m fwote bouch ou atè pa janm rele m tande soumoun. Hein? Manman vòlèz. Antouka m ap sèvi w pèsekisyon kòb sa e remèt wa remèt li. Gad machwè w. Pye l tou fè ve a vre mesye vye vòlè a. Chéri. Oh, non, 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 mèt 50. Lave men w, cheri. Ou sot nan lari, ou konnen kisa ki nan, yo di w gen kowona deyò. Avan w antre, ou sipoze lave men w. Se poutèt sa mwen mete dlo sa la, mwen mete, m fè ti dlo klòrèt sa la, a ti likid la lè nou leve, gade papye sa pou wè. Lave men w, oke? Ok, cheri. Ban m mete. Epi bay tout men w. E poutèt sa mwen mete l la wi, lè moun nan ap antre. Tout non an la, ou konnen yon maladi deja. Cheri, te bagay m cheri. Lè w fin lave men w, se sekwe pou sekwe l epi pou lè a sèch men w, ou pa siye men w. Se mikwòb w ap met nan men w ankò si w siye. Ok cheri, mèsi. Yo mennen m. Sa k gen la? Ah monchè. M pa wè w non men. Mesye men. Ay kout pye papa. Bon konnen. Tèt frèt. Yo. Apiye w la non men. Sa k pase menm baz? Yo, bagay tèt chaje nèt menn. Gon bagay ki rive m menn. Yo, anvan m di w sa m ap di w lan, mwen nèg talè, talè, talè. An palan de sa papa, e mwen ki te fè erè a m rele w, ou konn se yon mèt 50 li ye menn. Ah, mwen ap tèt frèt monchè. Yo, wi, m konprann bagay yo menn. Ou mèt tèt frèt. Bagay sa te pi enpòtan toujou menn. Yo konnen monchè menn, ou te kwaze nou anba menn, pandan lè w t ap pale a menn. Èske e pa misye w te blaze menn? Osinon e nou de w te blaze menn? Paske m pa ka konprann. Anvan m di sa m ap di w la menn. Gad pwoblèm. Bon, sa m ka di w menn? M pa t blaze pèsòn non menn, m te pale sa vle di. Se yon moun mou ye kòmsi se m pa m pa t blaze pèsòn non, sa m te di menm. Ou sonje m te di yon bagay menm? Ok, ann kite sa menn. Yo, ou konn ti bout djed, ti bout djed madan fòkè a? Yeah, jan m di w lan menn. Jiska nou jwenn endepandans 1804, djed lan poko ka pouse. 2020 an la, djed lan jiska prezan l poko ka pouse menn. Epi misye sa w konnen misye fè? Misye soti menn sou tèt min devan ti baryè an menn, misye imilye m. Se kòmsi m ta avè w, m te ak piyo a sa w di an, ou bagay menn. Yo, misye deranje m anpil menn. Misye soti la menn, si gen moun ki t ap pase m t ap imilye menn. Misye m ap monte baryè, misye ap di lage baryè, li ale kay madanm ni, fuck me up. Misye la son aksyonè li ye. Te konn nèg la fon ti très menn, li ri sèlman, très lan detrese nan tèt li, nèg la pran tèt li pou aksyonè. Yo m pa konprann bagay sa menm menn. M pa konprann, misye pran tèt li sèlman otorite nan zòn nan bagay. Monchè, m tande tout sa w di m yo. Men, sa ou di yo la, patnè m, yo ka fè yon bèl liv. Poukisa w pa ekri istwa misye menm? Antouka, ou menm a misye menm, m pa rantre nan pawòl. Aye, e te toujou nou ki tripotay, nou t ap souse zo nou an a de, kounye a l koke nan gòj nou youn. Vin pi klè, si w gon bagay ou anvi di m menm, si se yon bagay misye fè w menm, di m li kraze plat ou lakay li. Ebyen ok men, ban m dirèk avè w men, ban m dirèk avè w. Antouka avanse la menm, m fò toujou. Yo, bon m di w. Sa vle di wè ou menm m gentan wè jan w kanpe menm kòmsi kòman w ap fonksyone, ou wè sa m di w la. M gentan wè e lòt ti rasta ki te enfliyanse w a, e di te vin mete w nan yon movèz vi. Yo, ale byen a pa. M ka ale, jiska prezan m pa t fòse w non. Mwen avè w ap fè makak. Ebyen ok. M ap fè w, pa di m ap fè makak. Baz, m konprann sa w ap pran. Ou konprann sa m di w la? Men. Oh, m pa di w anyen tou pou al di sa nan tout lari a non, apa. M konnen ou menm te pou konn sa, papa. E Ayiti k ap konn sa, papa. Enben, e sa k fè jiska prezan w pa janm ka pran nouvèl madanm ou menm? Li fò m al jis nan zo. Oh, sa sa ye la? Mesye. Fanm sa a misye l ye? Pa gen pwoblèm. Gade misye ap fè tout bagay menn k ap pase mesye. Gade yon nèg menn. M pa ta di w anyen ankò non menn. Ou fout nève m monchè. Yo antoulèka yo k fè madofòk a te mete m deyò la. A kite kantin pran kiyè menn. Ban m di w sa m te vle di w menn. Ti bout rasta sa menn. Misye k ap pran pòz li pou fanm nan menn. A ki fanm serye menn? Ata ou menm èske w wè yon bèl fanm misye gen nan men l la? Wi papa, ki fanm misye gen nan men l konsa menm? Fanm nan pa gen okenn kalite lakay li. Dotranplis, li tankou yon sitwon. Jan w ap pale a la menn, ou goute madanm nèg la deja menn? M di w yon bagay kounye a ou mande m èske m goute. Ou lage nan tripotay tou? Non, e pa sa monchè. E konsa tou m ta di w konsa madanm ou gentan ranplase w la, li gen vi l, w a pral di m èske m konn sa m di a tou? Ou menm ki konnen menn. Ka papa. Yon Sentespri tripotay ou gen sou ou menn. Ou ka di sa w vle. Li ka Sentespri, li ka yon demon tou. Sèl sa m ka di w baz, ni ou menm, ni ti bout rasta w la, rest in peace. Si w wè misye patnè, w a tou di l konsa madanm li tankou yon sitwon. W a wè sa l ap di w. Mwen menm ki pral di madanm li tankou yon sitwon, misye frekan, sa vle di w voye m. M ap travay ak misye kounya. Kòm m tande blòf w ap bay, e blòf w ap bay deyò a. Yow! Y ap pete yon jòt ou papa. Je pa m k ap pete. Je pa m wi k ap pete. Madòfòkè w ap di madanm li tankou yon sitwon papa. Lè m di w sa, se vre cheve l pa ka pouse, men misye ap kraze figi w papa. Ou fè m ri wi men lòt cheve misye pa ka pouse a. Bon, nèg la nan strès. Fanm nan pa gen sèl li menm. Men m ap pale avè w aprè. Si m t ap rele misye, m t ap rele misye Echèk Dye. La nou antann nou sou pwen sa. Nou antann nou. Men, ban m di w, e pa bagay, e pa non li ye. Mwen, m gen dwa pale, men e pa non li ye. Non, misye ap kase figi w vre. Antouka, papa, Misye panse e gwo nèg li ye. Kè m fè m mal pou misye men, m p ap ka al nan antèman sa menm. Wi men. Bon, m wè nèg kòmsi konn chòv nan mitan tèt, m wè misye li menm eskote yo kòmsi fanm nan kòmanse. Son chinwa. Ala, yon ti bòs sa wè a nèt. Ann vire non baz mwen. Ay m gen randevou avèk yon moun la menm. Sa gen la cheri m souke tèt ou a? Pa di m ou fache paske m fè w lave men w non. E pa sa non mon amour. C'est que nan travay la, yo fè yon seri vini avè nou sou sa. Men m tèlman ap panse avèk bidèk ki pou l vini an, epi avèk bagay pou n gen pou n demenaje a tou, tout sa yo anpòte m cheri, m bliye pou m lave m avan m monte cheri. E poutan cheri, Se vre, si m te kontamine cheri, m te ka al gade, al enfekte nenpòt lòt moun. Ou ta pral ban mwen l tou, paske ou t ap bliye ou pa lave men w, ou ta vin anbrase m tout sa. Bebe, an pasan, kote w pral la? M pi pa la wi, m prale vin bebe. M t ap eseye rele w, m pa t ka jwenn ou. Ou pa ka di mari w? Ah e pa anyen! Lè m rive m vini m a di w. Bon, cheri, an pasan, kilè menm ou deside al kay doktè a menm? M pa konnen non, men m ap tann. L ap mennen m de vizit wi. Ok cheri. Se dwa pou m akonpanye w pou al kay doktè a chouchou. Bon, m panse demen maten si Dye ve, avan ke m al nan travay, m ap rele, m ap di ke yo konn m ap fè yon ti reta, epi m ap mennen w kay doktè a. Ok booboo. Dakò cheri. Antouka ou di w pa prete. Ebyen, m ap tann ou anlè a baby. Ok cheri, m ap tann ou. Dakò ok. Je t'aime. Wi, sa m fè la? Sa w di bebe?